Ou wè Reginald Boulos atake pèsonèlman prezidan Aristide. M ap reponn Reginald Boulos. M ap di Reginald Boulos, li di yo te voye tiye l, men l pa gen anyen. Men li tiye dè milye de moun nan koudeta 91. Li tiye dè milye de moun nan koudeta 2004. Li tiye anpil moun nan siwo Faval. Se pa de moun li masakre. Nan eksplwate pèp ayisyen, èske l imajine volim moun ke l tiye nan paske moun yo pa ka manje, yo pa ka bwè, nan fè kontrebann nan peyi a? Reginald Boulos, ou se yon kriminèl. Alò kounye a pa chèche sal non moun ki se reprezantan pèp la, moun ki bay san yo pou pèp la, moun ki renmen pèp la. Nou di Reginald Boulos kou sa pap pase. Nou di Reginald Boulos, nou konprann teknik l ap fè la, se yon teknik ki klè kote l ap bat pou kowopte de moun nan sektè popilè a, li ba yo lajan. L ap kowonp yo. Se yon kowiptè, se yon kowonpi l ye. L ap kowonp yo pou vin kraze mobilizasyon. Enben Reginald, ou chire, ou fware. Ou prale menm jan ak tout sistèm sa lè l prale, Jovenel.